Te m reponn Latòti Youri, ansyen senatè ki gen 30 an, k ap souse pèp la, k ap souse lona. Jodi a la, tout lemonn rejte w kòm voryen. Menm Sendomeng imilye w, kounye a w bezwen pèp kanpe avè w, w ap fè zen, se zen pèpè w fè. Sa pa pwodiksyon nasyonal, se poul peyi, ti poul di a. Kochon gri, e pa kochon grimèl, se kochon nwè, gwo zòrèy la. Se sa, lè w te senatè, ki lwa w te vote pou te konbat vye enpòtasyon diri pèpè k ap kraze pwodiksyon Latibonit lan? E se lè w soti, fèmen bouch ou Youri. Ou pa gen anyen pou di, fèmen bouch ou. Bann apatrid. Ou se senatè depatman k pi rich la. Latibonit gen plis plèn pou diri plante tout tan senatè sa. Ou pa vote okenn lwa pou ta bloke tenten k ap antre peyi a. Sa w fè kounye a oubyen Ayisyen pa la Abinader fè flay. Ou k fè flay. Se pou w remèt konbyen milyon dola manman w gen 100 tan prete pou l peye sou 80 tan. Se sa pou w remèt. Fin nou vòlò peyi ap vin fè demagoji avè Don Kato ap fè demagoji kidnapè debake bò lakay li. Ou ka se nou k mèt kidnapè yo. Jodi a chen an raye. Ah m di Bondye mèsi. Chen an pèdi fren. Chen an manje mèt li. Chen an nan katye mèt li. Anmweyy! Sa se kòmansman. Petyonvil tèt anba. Nou poko wè anyen. Nou te konn se Site Solèy sèlman. Se ba Dèlma. Laboul genyen. Kenskòf genyen. Tomasen genyen. Kounye a pa gen katye boujwa ankò. Mèt chen an pèdi kontwòl. Chen an. Se pou chen antre anndan kay yo pran yo. Se nou k enstwi chen an, se nou k ame chen an, se nou k bay chen an zam, kounye a nou pèdi kontwòl chen an. Don Kato ap vin di yo debake bò lakay li. Ou gen depi yo antre yo wè w, y ap ko, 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 ka, ka, epi yo kore w. Se patnè nou ye wi. Gang konn gang wi.